Zye, pou doktè sa kite m ale vre, se nan bagay la yo sa bezwen ki fè manman Roudy pou pè te mouri a wi. Al lakay ou papa, al lakay ou, pa gen goud nan bouda w, al lakay ou. Yo plis wè lajan pase sante moun. Zye. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Pa tete w. Ou di m yon bagay ki touche kè m menn. Ou konn sa k fè m pral ba w sèvis la ti man? Se pawòl sa w di a, li touche kè m anpil. Men kòm mwen menm, Doktè Kal, m wè vi avan lajan, se sa k fè m pral ba w sèvis la. Dòk, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Si tout moun te panse menm jan avè w, peyi a te ka bon. Pa gen pwoblèm. Yo plis wè lajan avan sa. Aranje w, aranje w. Kanpe dwat. Rete dwat. Wi. Dòk, tanpri, fè m non tanpri. Rete dwat. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Pa souke kò w. Woy. E. Dakò, m ta souke mwen kò. M pral antre nan sal operasyon ansanm avèk ou. Woy. Dakò? Wi. Men avan, m pral pran tanperati w. Yeah, m pral pran. Kè w ap bat fò la. Donk, e m pral pran tanperati w, paske nou pral antre nan sal operasyon an. Men avan m fè operasyon, paske. Ou gen yon èni trangle. Donk avan m fè operasyon, e m pral pran tanperati w. E ou mete pafen? Mwen di, e ou. M pa mete pafen non pa dòk. Ok. Kòm ou pa mete pafen, filte sa. Non, filte sa m ap ba ou. Dòk? Hein? Sa m te konn ou ban mwen la yo touye moustik wi dòk. E pou moustik? Wi dòk. E vre? Mete l anba bra w papa paske ou pa gen, ou pa met pafen paske m pa ka al mete, m pa ka al mete tanperati anba bra w paske ou pa met pafen. M deja malad deja dòk ankò pral Met flite, flite, flite. Flite. Leve bra w, leve bra w. Dòk, pa kò w dòk. Tann, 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 leve bra w. Dòk, e pa sa yo tanpe, yo gade tanperati non dòk. Sa m bay moun ki gwosè sou ban mwen la dòk. Sa ka pase w la dòk. Gwosè sou ban mwen la dòk. Sa ka pase w la dòk. Anmwey. Tès gwosès la vre. Pa enkyete w. Yo jwe menm fonksyon. Yo jwe menm fonksyon. Yo pa vre dòk. Lan, lan, rete la. Pa souke, pa souke kò w. Non dòk. Pa souke kò w. M pa fanm ansent dòk. Depi w tande l fè tenk, konnen l bon. Wi. Ok. Mesye, bagay ki lèd mesye, m ap vin ka fo doktè. Nou pral antre nan sal doperasyon an. Men avan n antre, operasyon sa yo, e pa yon operasyon ki fasil yo ye non. E gen operasyon m pa ka fè a tèt klè, fò m pran kleren avan. Konprann? Paske bagay yo pa fasil pou ti mal. Nou pral rele anmwey. Ou pap bwè? Wi dòk, tout sa w ban m m ap pran. Ou bezwen Jezi! Pou pase operasyon pap fasil ditou. Ann ale. Pran kou, pran kou. Pran kou papa! Premye malad m wè k rebèl konsa. M ap bwè rès ou non pase m pa konn si w pa TB. Ann ale. Kanpe, kanpe leve. Nou pral nan sal doperasyon. Sal doperasyon an, li fè frèt anpil. Donk, mete sa sou ou. Mete sa sou ou. Paske sal doperasyon fè frèt. Ou konprann? Ou mèt antre, paske operasyon sa pap fasil. Antre, antre, antre. Ok, sa se kabann nan, ou kapab alonje w. Alonje w. Poze w la. Woy! Woy! Pale dò, pale. Woy! Woy! Anmwey! Woy! Kòman w santi w aprè operasyon an? Dòk, m vin pi mal wi dòk. Ou vin pi mal? M pa konprann mwen menm. Soti m la a? M pa konprann mwen menm menm menm. M panse w bon wi. Woy! Sa k pase? Woy, sa fè m mal wi dòk. Oh oh! Woy, pa manyen non dòk. Sa k pase? Woy dòk. Pa manyen li, li fè m mal wi. Sa k pase menm? Li fè m mal wi dòk. Ou santi w pi mal? Dòk. Operasyon reyisi wi. Ay! M fè yon rèv dòk. M wè w ap bat mwen dòk. Genlè nan rèv mwen te ye dòk. E anestezi a potko pase ki fè w te santi w konsa wi. Se anestezi a poko pase. Sa anestezi m ba ou ban m bwè. Mezanmi! Dòk, anestezi pa konsa yo fè l. E vre? Woy dòk. M pi mal wi. M pi mal wi. Woy. Madanm! Woy. Kraze m dyòl li kap tchel.